Yo, baz, ou pa ka pwoteje. Se li menm ki fini avèk Ayiti, pa peyi nou. Pa elèv la. Fè Etazini. Sa Ayisyen fè Kanada. Sa Ayisyen fè Lafrans. Sa Ayisyen fè Sendomeng. Ou konprann, nou vin mande sa. Nou vin mande kisa nou fè Etazini. Kisa nou fè Kanada. Kisa nou fè Lafrans. Kisa nou fè Sendomeng. E nou vin jije yo la devan 7 mèt ki se Dye de la jistis, ki se bawon. Se sa nou vin fè. Vwala, se konsa e. Lè n rive n ba lwen. Tann! Sa w tann cheri? Se fen, se fen yo. Fò bwè tou, bwè piman tou, bwè non. Alò, jodi a se premye novanm, nou wè yon aktivite Pòtoprens. Nou te konn sa deja ke n ap salye tout. Ke n ap salye tout moun, n ap salye tout les grands architectes de l'univers. E n ap salye tout moun ki vin nan asanble ansanm avè nou la tou. Yo gentan konnen sa yon pi bèl fèt li ye pou nou, nou menm chak ane. E se nou, e se li menm ki kilti nou, se li ki endepandans nou, se li menm ki mete m la. Paske si se pa li endepandans lan ki te mete m la, papa m pa t ap fè pou l te fè m, manman m pa t ap fè pou l te fè m. Ke n ap di yon, m pa konn kòman ke n ka di ankò avèk Anperè Desalin ankò ki mete nou la, nan kilti an ki pou fè nou fè travay lan, travay la mache, ke nou menm, menm nan vodou an. Dabò mwen menm m ap fè vodou an lontan, paske m ap fè vodou depi a 13 an, ke aktyèlman pou le moman kounye a la, ke m gen 31 an, m pral gen 32 an. 10 novanm nan pral ban m 32 an, ke n ap travay. N ap salye tout pitit lan. Alò, ki enpòtans fèt Gede a genyen pou ou menm ki se vodou? Bon, pou mwen menm ane a pa gen fèt Gede. Pou mwen menm ane a pa gen fèt Gede paske yon peyi, tout moun vè, gen lòt moun ki konn sot lwen, ki konn antre, vin fete. Tankou, espesyalman lakay mwen, gen moun ki konn sot lwen, gen moun ki konn sot Miyami, Gwadloup, lòt kote vin lakay mwen, vin pran plezi lakay mwen. Kounye a pa gen youn nan moun sa yo k ap ka pran chans ankò pou yo antre isi, paske yo gentan konnen peyi a antrave, peyi a pa bon. Tankou mwen menm kote m rete a espesyalman kote m rete a, e pa yon kote ki twò fin bon non li ye, men li pa gen, li pa bon pou mwen, li bon pou mwen. Rezon pèsonèl paske la m fèt, la m grandi, la m kale. Paske m fèt anlè mòn Janpyè, se la m fèt e la m kale, tout sa w ap gade la, tout sa ansanm avèk se pitit mwen. E n ap mande tout ougan avèk manbo. N ap priye Bondye ke lòt ane pou Bondye toujou ba nou kontinite e pou nou toujou gen pouvwa lakay nou, pou nou toujou gen fòs lan, pou nou kenbe gen toujou gen espri an lakay nou, ke pou nou toujou gen pouvwa lakay nou, ke pou nou la pou lòt ane pou ke vodou an fèt pi bèl anndan simityè a la. Nou remake ou menm kòm ougan, moun ki te la yo, ki t ap eseye fè entèpretasyon Gede a, se pitit kay ou. Gen de moun Gede a desann, gen de moun Gede a pa vle desann. Kisa ki eksplike ke Gede a pa vle desann? Non, sa w konnen gen ki abitye gen Gede a, gen ki abitye gen Gede a deja, gen se premyè fwa tou ke yo pral patisipe nan Gede a. Tankou demwazèl sa ke l konn gen Gede l deja. Mwen gen ti gason sa poko gen Gede paske sa yo pitit mwen yo ye. Tout sa yo se pitit mwen. Gen yon pakèt lòt deyò a toujou. Aprè tout sa w ap soti nan anndan an la. Pi fò sa avèk mouchwa mov e blan. Pi fò se pou mwen. Se nou tout ki akonpanye. Aprè la ti piti wè sa ki gen deja. Li konn abitye gen lwa deja. Li gen tout lwa. E w ap voye jou gade l li sou YouTube, li sou Facebook. Depi w klike Ti Pyè Dantò, jèn gangan, jèn pwen, w ap like e w ap verifye bagay yo, w ap wè yo ni sou Facebook ni sou YouTube. Alò, nou remake yon timoun ki gen gede, ki konpòte l tankou yon mèt, èske li pa danjere pou yon timoun nan laj sa a? Non, li pa yon danje pou li non, paske espri an granmoun. Espri an reklame moun li vle. Espri an fè travay ke l avèk moun ke l vle. Yon moun ou pa ka gen lwa, ou pa ka gen espri an tou. Pa fòse genyen l. Tann espri an reklame w. Tankou li menm la, li bon pou li paske espri an prè, espri an reklame l. Espri an reklame l. Ann chèche plas nou. Gen twòp moun la, n al pran lòt kote pou nou ka konprann sa k ap fèt la. Si se pou yo l ap bon, yo ta vin libere la. Ouvè, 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 ouvè. Fò ti debarase espas la pou nou. Ouvè, ouvè, ouvè. Fò ti debarase, fò ti debarase. Rele manman pou mwen, manman yo. Rele manman yo. Se mwen chaje. Rele manman pou mwen, manman yo. Rele manman pou mwen, manman yo. Rele manman pou mwen, manman yo. Gade sa yo Rele manman pou mwen, manman yo. Rele manman pou mwen, manman yo. Rele manman pou mwen. Rele manman mwen, m ap mouri o. Rele manman mwen, m ap mouri o. Moun yo kite m ap mouri o. I love you. Nèg Kafoufèy mwen yo, nou konnen zòlòt, nou pa pè sa. Yon moun vin atake nou, sa l pran se pa l. Nou pa rele yo. Jeneral, bay limyè pou vin jwenn mwen. Mèt, ou konnen sa. Soufle l! Sa e papa m yo, mwen salye yo papa. Alèz. Size yo k ap fè m fè kòb. Avanse kò w manman ap fè travay li. Moun lèd yo bezwen an. Wi m la. Jeneral, ou konn kiyès sa ye? Se yon nèg ou renmen anpil. Li goumen anpil pou ou, li batay pou ou, li voye anpil wòch. Jeneral, kenbe baton w, pale sa w bezwen. Manman m nan. Ogou! Repete, Ogou! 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 Ogou woy, pa fè m sa. Gon bagay ou fè mwen, ou konnen m ka fache. Ogou se lechwa. Pa montre. Jeneral, mete grenn nan fren nou. Ou konnen gen anpil moun ki rayi w. Pou abiman w, pou tout sa w genyen. Ou kwè yo gentan di w gang, ou pa gang. Se redi w redi. Timoun Latibonit ou ye. Jeneral! Grenn nan mouda. Sèvo, òt sèvo w gen. Jeneral, ou gen sèvo pou ka fè travay sa w kenbe a. Jeneral, kenbe sa. Non. Kote men goch la? Tout moun ki sòt, redi avè m. Redi avè m. Tout moun ki sòt, redi. Tout moun ki sòt, tout moun ki sòt, redi avè m. Frape pye w 3 fwa. Goch ou. Anba pye w pou tout moun rete. Ala kon fwa kòmè. E yo pou dèyè w. Anba pye w pou yo ye. Jeneral, redi ankò. Jeneral gen fòs. Jeneral, pran fòs ou. Jeneral, pran fòs ou. Kenbe kò katò, redi. Redi, redi monchè, oh oh. Pa mete fòs non katò, redi. Alèz. Rale nan men. Yeah. Jeneral, piske je monchè. Jeneral, w ap kanpe devan Mesye Jean Baptiste Simon. W ap di tout moun ki rayi m, y ap ret la nan simityè a. Repete. Tout moun ki rayi m, y ap ret la nan simityè. Tout moun ki ta hate mwen. Tout moun ki ta hate mwen, y ap ret la. Yo wè m gon bèl rad. Yo wè m gen kòb. Yo pa konn kijan m ap pèdi dòmi. M ap travay. Al travay tou. Pa rayi m. Pou sa m fè. Letènèl o! Kote lòt mesye yo? E li menm prezidan. Sa fresh. Gade fò Ayiti konnen. Ok? Mèsi bokou. Mèsi. Dakò. Malè pandye bon ougan. Wi, se mesye Leon. Non, pa gen kat sou Sigarèt, sigarèt, sigarèt. Èske nou sa va? Mande sigarèt, mande sigarèt. Reprezantan gwoup Gede yo jodi a la, m di kwa Senlou, m di kwa Lamizan, pou tout nasyon an. Paske menm lè w ap tande gen tandans relijyon, relijyon nou se le vodou. Nou sòti nan peyi Dahomey avèk vodou. Ok? Jodi a gen anpil moun ki la se pa Bondye k mete yo. Anpil moun la nan simityè e pa Bondye k mete yo. E nou konnen nou wè. Enben jodi a la, pa gen rich, pa gen pòv devan lanmò. An nou konbat ensekirite a, men kòman pou nou konbat ensekirite a. Se yon mesaj m ap lanse a la nasyon. Pou nou konbat ensekirite, fò nou viv ak moun. Moun ki posede, viv ak sa k pa genyen. Pataje fwa nou, pataje kè nou, pataje sa n genyen. Demen si Dye vle, lè pitit nou sòti a la Sòbòn, li sot Kanada, li sot an Frans, li sot an Ewòp, pou l pa viktim. Pou lè w nan magazen w pou pa bay pou pa viktim. Jodi a reyalite a e sa k ap fèt la. Se abandon pèp, nasyon, povrete a. An nou viv ansanm, an nou fè fratènite dans l'union fait la force. Espri moral la, se li k pou mennen nou ale. Ensekirite a e nou k pou detwi l. Sela vle di kan tan to mizè ap monte, ap gen plis ensekirite. Ann avanse dans l'union fait la force. M ap pale lontan, m pa ka pale twòp, m tande tout twòp près yo. Ke Bondye beni nou a tout Olowoum gran avè nou. Ayibobo. Non pa w se kòman? M se Malè Pandye bon ougan. Nan non m se Leon. Dakò. Mèsi. Jodi a ki jou? Jodi a premye. Depi me 30, m oktòb, m sou atè. Èske peyi a se pou mwen? Wi o non? Nou an gen bout, nou an gen boutèy, w ap ka ban nou ti demonstrasyon? Oh, non. Jere sa pou nou, jere, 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 jere. A di, sa se bitèy. Ok. M vin sou atè. Pou men benyen, pou sove syanm. Enben, benyen avè l non. Non. E pa Tosia. M sot soti Malomon, nan odyans, m annik rive, m byen ansanm avè l. Apre sa, m pral yon lòt kote ankò, Bwa Pitan. Yè sa pi m benyen, paske m pa ta gaspiye tout mewèt ladann nan. On ti kal. Eben, kounya la, ou ban m ti mo la, sa mache men la, pito byèl, pito. Nou konnen nan epòk sa toujou gen pwoblèm. Devan, arete nou.